Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade ti videyo sa. Si se maten, m ap di w yon gran bonjou kòm toujou. Si se aprè midi, m ap di w yon gran bonswa. Byenveni sou chanèl mwen an. Non pa m se Rosemada Fans. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a se yon prank. Avan ke ou gade ti videyo sa, pa bliye ban m yon like, yon kòmantè, abone sou chanèl mwen an. Mèsi bokou. Mèsi avèk ou menm ki voye zanmi w, fanmi w vin abone sou chanèl mwen an. M ap tann nou tout. Mwen espere ke m pote bèl ti videyo pou nou ki pou fè kè nou kontan e ki pou fè nou rete branche sou chanèl mwen an. Videyo jodi a se yon prank, mwen pral prank Luckner, Luckner ki nou konnen sou non Like nan feyton Echèk Lanmou Fayola. Mwen pral prank li. Ret branche mes amours pou nou wè ki aksyon li pral fè. Wè. I'm sorry, I'm sorry. Alo. Alo? Wi, alo. Kòman w ye la? Anfòm wi, ou menm? Ou pa m pa wè nou, ou pa m pa wè w. Non, jodi a pa t gen randevou avè nou, non. Oh, m panse jodi a t ap gen, wi. Non, paske, men pwoblèm nan se paske tout, m mèt di moun pou ta fè tout sèn yo, yo absan jodi a, ou konprann? Ah, ok. E Dienel? Dienel, Dienel l ap tou choute demen si Dye vle, l ap tou fè yon sèl jou demen si Dye vle. M pa wè l paske l te di konsa li pral gade, li pral gade limyè, m pa konnen, mwen m pa wè l. Bon, m pa konn. Li te di m sa tou, li te di m li gen pou l al Quillota pou l al gade limyè, m pa konnen. Ban m di w, Dienel di konsa li voye, li voye depositwa pou te ka voye pou Fayola, Fayola di l pa jwenn li. Bon, m pa konnen, m voye nimewo lajan Fayola te voye l ban mwen an, m voye l bay Dienel, li di m li fè voye deposito a, li fè deposito a pou Fayola. Ebyen poukisa Fayola, Fayola di m konsa nou pa voye kòb la, li genlè p ap vini, li di l p ap vini paske l pa jwenn deposito a. Ou pa kwè l ta di yon bagay konsa. Bon, m pral, Dienel pataje nimewo a avè m. Ebyen wa voye l ban mwen paske Fayola di konsa nou pa voye kòb la, li p ap vini paske nou deja konnen. Bon mwen menm m pa konprann bagay sa menm, m pa konprann jan bagay sa ap ye la menm. Pou di l ta di yon bagay, pou di l ta di yon bagay konsa. Ebyen se sa l di m wi, li di konsa, mwen m di l konsa Liknè te gentan di kon, Dina te gentan di konsa, li voye papye a ban m di ebyen Liknè pa voye l paske m di wi, Dinèl fè deposito a li voye bay Liknè. Talè, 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 Dinèl pa voye boleta a bay Fayola tou, l pa di l anyen, pa di l. Li pa voye l paske li di m konsa se ou menm li voye ba li epitou ou menm pou te voye bay Fayola. E bagay raz n ap fè. Denel non banm diw Denel tankou timoun piti Denel gen nimewo Fayola esak fèm pa okipe mwen menm m konnen li voye resi a bay Fayola se voyel voyel ban mwen poul moutrem kel fèl sèlman ou konprann sam diw la li gen nimewo Fayola lap annik transfere bagay la m pa wè kisa ki big deal la kisa ki pwoblèm nan ah. Tèt chaje mwen menm e bagay wè depi yèswa m te santi sa bagay la tap gen bouyay ladann depi yèswa len ap di lòt esi lòt ap di lòt lòt bò. M pa wè poukisa bouyay la imajine w byen se Denel ki limatye mwen menm mwen te jis sòm wi èske yèswa m ka desann pou Denel enk pran monnen pou l annik fon depozito lap pase kote plizyè kara besina mwen menm mwen te jis sòm pa gen kara besina pre kote m rete a si l annik pran sa l pa yon big deal. E si Lannik pran fin fè bagay la e Lannik voye foto a bay Sara m pa wè ki pwoblèm nan sa. Ebyen sa vle di ke tou nou tout lajan li a tankou ou gen krentif pou Fayola, Dienel gen krentif, sa vle di mwen m pa wè sa, poutan nou poutan Dienel te voye l ban mwen m te voye bay Fayola. Ah monchè e pa yon kesyon de krentif m gen dwa di ke e mwen menm si l te nan menm. M t ap annik voye, m t ap annik transfere foto a. Mwen, m konnen se voye li voye foto a ale. Ebyen ok, se sa m t ap di w paske m te m rele Farola dirèk la m pa jwenn li. M rele l. M ap, ban m, ban m, li, ok, pou di m pa transfere l ba ou, m transfere l ba ou. Ebyen ok, m pral gade. Ebyen lè l te voye l bay Farola, Farola te li l, li te di w sa l te di w menm? Èske w pa t voye l bay Farola menm? M pa t voye foto a, paske te nan sa dlo li voye foto a, mwen m panse se montre l montre m. Enben si w wè l te voye l ba ou, enben se ke pou te voye l bay Farola, a? Non, talè, ban m di w, si w fè bagay la, w ap di m, a, m pa voye l bay Farola non, a voye l ba li. Kounye a mwen m ap konprann li. Ou wè sa m di w la? Enhen, m konprann. Ou voye l pa di m anyen. Se kòmsi ou gen nimewo Farola. Mwen menm, m ap toujou met nan lespri m ke w voye, ke w fè transfè papye a bay Fayola, ke w pwouve ke w voye kòb la. Ou wè sa m di w la? Yeah. Si w voye l, ou pa di m anyen. Bon, kisa w di m la? Ou pa di m anyen. Mwen menm, sèlman, mwen di l oke. Sèlman, pou mwen, m panse voye l voye l. Li montre m li voye l. Li pa di m anyen ankò. Dayè, Dionel, e li gen nimewo Fayola, mwen m panse l voye l ale tou. Ebyen ok, se sa m t ap di w. Se bagay timoun Dionel ap fè la, monchè. Ebyen se sa m t ap di w, paske m rele Fayola tou m pa jwenn li. Ebyen dakò cheri, dakò. Ebyen dakò. Ebyen se te yon prank tande. Mwen prank ou, mwen prank ou! Ah ah ah, di Team Rosemada, di Team Rosemada kounya la! Team Rosemada. Ah bon sou mwen. Eh, m pran w. Mèsi mes amours, mèsi anpil. Si ke w te renmen ti prank sa, fè m konnen ke w renmen l. Ban m yon like, yon kòmantè. Please, please, please. Gracias. Ciao.